Tankou nan yon sèl kò, vodouyizan yo rasanble madi 25 dawout 2020 an anba tanp peristil Manbo Marijàn nan ki tabli kò l nan katriyèm seksyon Bellevue la Montagne, lokalite Lespinasse, nan komin Petyonvil. Adèp, legetè, yo tout vin patisipe nan seremoni rantre kanzo kat nouvo inisye relijyon vodou a. Chan, bagèt ak dans fè kenken. Se moman laplas. Sou sipèvizyon chèf peristil la, Manbo Marijàn, tout pitit fèy yo ap aplike prensip lakou mistik la ak rityèl relijyon vodou a. Anba chan Sosyete Dan Petwo, youn ap pase Alexina, tout moun konnen sou non Kolye nan kou lòt. Nan espas la, yon ougan ap trase vèvè ayizan, youn nan divinite relijyon vodou a. Kounye a, se lè pou yo chire ayizan epi depoze yo sou yon ti chèz ki kouvri ak yon dra blan. Tankou tradisyon mande sa, li te fè minwi lè Manbo Marijàn akonpanye ak tout ekip li t al chèche kat nouvo inisye yo pou yo rantre andedan djèvò a. Yon fwa yo rive andedan djèvò a, se peryòd balotaj pou chak inisye. Sekwe anba pouvwa divès espri, kèk nouvo inisye ap lanse gwo kri. Pami tout lwa nan panteyon vodou a, se Ogou Feray ki te responsab pou inisyasyon nouvo inisye yo. Kèk fwa li se espri fè kay Nago yo, oswa lagè kay Petwo yo, epi minis kay Rada yo. Ogou Feray monte nan tèt Manbo Marijàn. Bonswa, mezanmi. Bonswa. Jodi a se yon gran jou. Li chaje. Papa m di jodi a se yon gran jou pou nou nan bitasyon avèk li menm. Pase gen nouvo pitit. Pase gen nouvo pitit. Chak ougan manbo ki fè koze inisyasyon kanzo, se ogmante y ap ogmante vodou. Chak manbo ougan ki fè inisyativ kanzo, se ogmante y ap ogmante vodou a. Y ap bay nou menm lè gran zespri plis. Papa m di konsa, n ap bay li menm lè gran zespri yo plis pitit anndan vodou a. Inisyasyon nan relijyon vodou a pèmèt sitwayen ki inisye a rantre an kontak ak pati envizib ki antoure l yo epi detèmine ki lwa, fòs envizib, ki ap mache ak li. Menm jan an tou, inisyasyon an pèmèt nouvo inisye a rantre an kontak ak tèt li nan lide pou byen konnen kiyès li ye.